Depi kèk jou, tout moun ap di dwòn kamikaz, dwòn kamikaz. Ou menm tou, ou tonbe ap di li. Men èske w vrèman konn kisa l ye? Vini m esplike w. Dwòn kamikaz se sont des véhicules aériens sans pilote ki gen pou sib VASP, ki fèt pou yo sèvi kòm zam, ki diferan ak dwòn klasik yo ki jeneralman itilize pou siveyans oubyen transpò machandiz. Dwòn kamikaz yo menm fèt espesyalman pou atak swisid. Dwòn sa yo pote an jeneral eksplozif, epi aprè yo fin jwenn yon sib espesifik, yo tonbe sou li, epi boum, yo eksploze, sa ki lakoz gwo dega. Dwòn sa yo souvan piti, sa ki fè yo difisil pou yo detekte. Yo ekipe ak yon sistèm gidaj ki pèmèt yo ale dirèkteman nan zòn sible a. Depi yo lanse yo, yo vole jiskaske yo rive nan sib la kote yo pral eksploze a. Fòk mwen di w, dwòn kamikaz yo genyen bon jan avantaj, tankou kapasite pou frape sib la avèk anpil presizyon. Ti gwosè yo ak kapasite yo pou vole nan yon ba altitid fè yo difisil pou yo detekte sou radar. Kòm yo san pilòt, sa pèmèt diminye risk pou sòlda ki lanse yo. Sèjousi, nan konfli modèn yo, yo itilize dwòn kamikaz la anpil. Yo vin popilè anpil se paske yo efikas epi yo pa chè konparativman ak lòt gwo zam yo. Pami kèk peyi ki itilize l, nou ka di Risi, Iran. O! M manke bliye Ayiti! Ey, ou menm, pa bliye abòne.